televize. Jodi a ki se jedi 11 avril 2024 la. Jodi a, Ariel ap vin pale ak pèp souvren an, pèp ayisyen an. Jodi a, nou wè tout konplo k ap manniganse pou yo enpoze nou yon koulèv 9 tèt, yon pakèt asasen, kriminèl ki kache dèyè l. Jodi a, Ariel ap vin di pèp ayisyen an, konplo sa p ap pase, konplo sa p ap pase. Jodi a, mwen vin di nou, yo gentan kouri pran 49 dekrè. Nan 49 dekrè a, mwen pran 6 ladan yo, mwen vin esplike popilasyon an ki p ap janm an favè nou. Anben, mwen prale pou nou, pami lè dekrè, ki se dekrè 11 Konsèy Prezidansyèl Kriminèl 9 tèt la, mande Leta ayisyen prese prese pou yo dekese 250 milyon dola ameriken pou fòs Kenya a. Dekrè 26 la mande fòk manm konsèy la gen 2 ministè ak 3 pòs direksyon jeneral chak manm konsèy la. Dekrè 27 la mande fòk premye minis lan ki pral genyen an dwe dekese 10 milyon de goud chak mwa pou chak manm konsèy la. Dekrè 31 an mande Leta ayisyen pou yo pibliye dans le Moniteur maryaj 2 fi ak 2 gason. Pa bliye, entènasyonal la te envesti 400 milyon dola deja nan paleman 49 yèm nan ak 50 yèm lejislati la, men lwa a pa t rive vote. Men pandan y ap pwopoze koulèv 9 tèt la, Anben jodi a, yo mande, prese prese, fòk yo pibliye dans le Moniteur maryaj 2 fi ak 2 gason. Dekrè 43 mande fòk konsèy la remèt Kafou Fèy avèk blan meriken. Vilaj de Dye pou rive Maryani bò dlo avèk Kanada. Aviyasyon pou rive Site Solèy avèk Lachin. Pou remèt li avèk Lachin. Ba Dèlma a Bèlè pou yo remèt li avèk Lafrans. Ki vle di, peyi sa son peyi ki gentan vann. Peyi sa son peyi ki gentan pataje ak kominote entènasyonal la. Se sa k fè ou wè yo kache dèyè konsèy 7 tèt la. Pèp ayisyen an mande prezidan Guy Philippe. Pèp ayisyen an mande prezidan Guy Philippe. Pèp ayisyen an mande prezidan Guy Philippe. Talè, talè. Kas, dekrè 33 a mande pou Leta ayisyen an pibliye nan Le Moniteur pou kraze kay tout malere, malerèz ki bò ayopò, ki bò kay minis yo, ki bò kay direktè jeneral yo, yo dwe kraze tout kay sa yo, paske moun sa yo pa dwe konstwi bò kote gran nèg rete, bò kote minis rete, bò kote responsab nan Leta rete. Ki vle di, pa gen anyen nan konsèy 9 tèt la k ap bon pou nou. Pèp la mande enstalasyon prezidan Guy Philippe. Pèp la mande enstalasyon. Pèp la mande enstalasyon. Prese, prese, pèp la mande enstalasyon. Oh, Guy Philippe. Amwe, Guy Philippe. Se ou menm nou t ap chache. Jodi a nou delivre. Apre 2 zè de tan, li 10 zè la, apre 2 zè de tan, peyi a sera fème. Nou pa pral di boule menm jan avèk André Michel. Boule non. Boule pou n boule se manm 9 tèt la, koulèv 9 tèt la, se li pou n boule. Operasyon derasinen gang. Kòman ou wè Moïse Jean Charles di. Non, m pa reponn kesyon.